Le président de la République est de retour au pays. Michel Martelly, qui a participé au sommet des chefs d'État de la CARICOM, a dressé un bilan positif de sa participation à cette activité. Monsieur Martelly a fait remarquer qu'il a écourté son voyage à l'étranger dans le but de revenir au pays pour pouvoir continuer avec les négociations en vue de la nomination d'un nouveau Premier ministre. Les différents chefs d'État présents et les premiers ministres te rankontre pou yon séyans de travay, des discussions. Nou te fè des réflexions sur des projets d'ordre sur l'agriculture par exemple, sur les investissements. Nou te patisipe nan diskisyon yo, men avan ke nou te kite, nou te jwenn yon randevou kanmenm, nou te reyini avèk mesye PJ Patterson, ansyen premye minis de la Jamaïque e ki aktyèlman reprezante nou nan CARICOM, e nou te fè des discussions avèk li jisteman sur tout kesyon ki te konsène Ayiti yo, ke se kesyon fon ki pou ede pou rekonstriksyon, ke se kesyon relasyon nou avèk Bank Karayib la ki pou Bank Karayib de Devlopman, de mèm ke kesyon edikasyon an e posibilite pou nou te fè yon inivèsite de la Caraïbe an Ayiti. E nou te rive antann nou deja ke, an atandan ke nou pale de modalite inivèsite sa a, pou gen des élèves, on a parlé de 100 étudiants, 100 etidyan ki ane sa a deja, nan nouvèl sesyon k pral ouvè nan zòn mwa septanm, des étudiants haïtiens ki gen dwa al pran des formations deja nan inivèsite sa yo. E nou menm tou, nou te gen opòtinite pou nou rankontre. E se te yon plezi e yon onè pou nou te rankontre prè de 40 a 50 etidyan ayisyen ki Saint Kitts e k ap etidye lamedsin, ki te vin fè yon rankont avèk nou. Se te yon plezi e nou fè yo konprann ke nou fyè de yo tou, ke se wout sa a pou pitit peyi a pran, wout lekòl la, pou ke Ayiti finalman soti nan pwoblèm ke l ye a. Devlopman dirab la, l ap pase pa ledikasyon, la fòmasyon. E nou te pran avyon touswit paske jan nou konnen l lan, nou gen komisyon an k ap travay d'arrache-pied, k ap travay jis kounye a avèk les parlementaires sur la question de la désignation d'une part et d'un Premier ministre pour faciliter la ratification.